Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Belove Express. Jodi a ti videyo sa, se yon videyo ki pral pale de kominote ayisyèn, sitou timoun ki fèt o Chili yo. Mwen gade anpil videyo de anpil gwo avoka ki Etazini ki pa twò enbi de kòman pwosesis nesans oubyen nasyonalite bay o Chili pa rapò avèk timoun imigran ayisyen yo. Jodi a, ki bezwen yon papye oubyen yon rejis nan men Leta ayisyen ki pral pèmèt yo menm, pandan ke y ap postile pou TPS pou pwoteksyon tanporè Etazini, ki pral pèmèt timoun sa jwi de pwoteksyon sa tou. Men, gen anpil avoka ki pa twò enbi, ki pa vrèman konnen kòman pwosesis la fèt. Se youn nan rezon ke menm menm, pèsonèlman, mwen fè ti videyo sa pou m esplike yo enpe de fason ke timoun ki fèt Chili yo, kòman sa ye. Premyeman, e menm si moun nan Chili, li te antre legal oubyen ilegal, depi li ansent, Leta toujou bay moun sa yo asistans nòmal. E li fasilite moun ki ansent sa yo, menm si li te antre ilegal, gen papye Chili. E menm si moun sa ta fè yon timoun, pandan ke li ilegal, li fè l nan yon lopital Leta Chili, timoun sa tou gen nasyonalite chilyen. E timoun sa ap fasilite manman li genyen dokiman legal pou li fonksyone Chili. Youn nan bagay ki gen Chili, timoun nan deklare depi nesans li, li tou anrejistre depi kote li fèt la. Ou pa ka ba timoun nan lòt nasyonalite ke nasyonalite chilyèn pa rapò avèk lwa ki pwoteje imigran, whatever fason ke imigran antre Chili, depi li fè yon timoun, timoun nan fèt nan youn nan lopital referans ki genyen nan zòn nan, li se chilyen. Pa bliye Chili, nan chak rejyon, nan chak eta, gen lopital de referans de leta mete pou moun fè akouchman. Menm nivo, menm si w te gen yon nivo kòb avanse, ou pa ka deside fè timoun ou nan yon lopital ke leta pa rekonèt ki pou fè akouchman. E youn nan bagay ki genyen, menm nenpòt jan moun nan rantre Chili, depi li fè timoun nan Chili, timoun nan gen nasyonalite chilyen. E lan ka kominote ayisyèn nan, anpil paran pa bay, pa plis jwi de avantaj, plis kontan ke timoun nan gen nasyonalite chilyen, se paske yon moun ki gen paspò chilyen, li pa vrèman bezwen viza pou l vizite anpil peyi lan mond lan. M ap pran egzanp prèske tout peyi lan Amerik Latin nan, yon chilyen pa bezwen viza pou vizite peyi sa yo. M ap pran egzanp Kanada, Etazini, yon chilyen pa vrèman bezwen viza pou li antre lan peyi sa yo. Sa vin rann ke paran ayisyèn nan, apre timoun nan fèt, li pa al fè yon deklarasyon de nesans pou timoun sa lan anbasad Ayiti kote li ye a. Youn nan bagay ki genyen se paske Leta chilyen rekonèt moun sa tankou pitit tè a, li gen nasyonalite chilyen, e Leta chilyen pa dakò ke w chanje nasyonalite timoun sa toutan ke li pa majè pou li pran lòt nasyonalite si li vle. E youn lan avantaj ki te pral gen, ki te pral fasilite moun sa yo, pandan ke yo rive Etazini, pandan ke yo pral fè pwosesis TPS pou yo, ki te pral tou kouvri timoun sa pa rapò ak yon rejis ke yo t ap fè, e si yo te fè l depi lè yo te Chili, pa rapò avèk anbasad ki genyen Chili, pou te anrejistre timoun sa antanke Ayisyen, yo t ap gen yon ak de nesans. Sa te pral fasilite yo, pandan ke yo rive Etazini, y ap postile pou TPS, yo kapab tou antre timoun sa anba pwoteksyon TPS ke Leta ameriken bay pou moun ki antre depi avan 6 oktòb nan peyi a. Youn nan bagay ki ta pral jwe kòm avantaj yo, oubyen sa t ap tou fasilite yo, tout pwosesis yo fèt pi rapid. Men, kounye a, ki wòl, kisa Konstitisyon Ayiti a di, yon timoun ki fèt lan yon sòl ki Leta pa rekonèt oubyen pa dakò ke w ba l doub nasyonalite pandan ke l pako gen 18 an, èske pandan l kite peyi a, li bay otorizasyon avèk moun sa a pou l fè yon anrejistreman ak de nesans nan peyi kote l ye kounye a pou ka fasilite moun sa a jwenn dokiman? Ok. Men yon timoun ki fèt Chili, li jwi avantaj sa depi lè ke li menm li fèt, li pa genyen lòt nasyonalite ke nasyonalite chilyèn. E nenpòt paran ayisyen an, sa valab pou nenpòt nasyon ki fèt oubyen ki antre Chili ki fè yon timoun. Timoun sa pa gen lòt nasyonalite ke nasyonalite chilyèn. E youn nan bagay ki genyen, mwen gade anpil gwo videyo, anpil gwo avoka k ap pale ki pa twò enbi de fason anrejistreman fèt Chili. Se youn nan rezon ke mwen fè ti videyo sa, jis pou mwen esplike enpe de fason pwosesis yo ye. Non pa m se Belove Express. Se te yon plezi pou mwen te pataje ti videyo sa avè w.